Chão, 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 chão. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twisting dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers. Yeah. Sa k pase tout moun, jodi a nou lanse premye videyo nou sou Boom Sa Pete. E mwen wè Boom Sa Pete pou moun ki fèk vini sou chanèl lan, sa se premye videyo nou. Boom Sa Pete, sa nou menm nou pral fè sou chèn nan se news sou rap, sou tout sa k ap pase nan moman e tout sa ki pase nan tèt nou, paske nou pa gon bagay fiks ke nou menm n ap fè. Ok, nan videyo jodi an nou pral pale de yon DJ, e pou mwen menm mwen wè youn nan DJ ki pi sexy nan moman, pi anfòm pou moun ki renmen gwo bounda, fanm ki gen gwo bouda yo. Bon, vrè non l se Ana Bronfman, li se yon DJ e influenceur. Li fèt 26 oktòb 1987, li gen 31 an, li se kofondatris Beautyfeed, yon aplikasyon de beauté de dernière minute, sa m ap di an la se plis fanm yo ki ap konnen sa. An 2014, yo ranvèse l de antrepriz lan. Aprè anpil pawòl anpil ki te genyen, rimè ki t ap kouri sou li kòmkwa ke l te jwe nan fim pòno, bagay sa yo, men sa m fè rechèch sou sa, bon, m p ap di manti, men mwen menm, mwen pa jwenn li. Nan 2 fim mwen konnen ke li jwe yo, se te an 2013 e 2014. An 2013, li jwe nan American Milkshake e an 2014, li jwe nan Green Street. Li fiyanse an out 2015 e li marye me 2017. Pa gen twòp enfòmasyon pèsonèl sou li, paske Ana B vle ke vi prive l rete prive epi vi atis li piblik. Donk pa gen twòp enfòmasyon sou li, mizapa kèk sit ki ap bay manti, paske daprè rechèch ke m fè, m pa jwenn ke sa yo di sou sit yo se sa. Donk, vwala. E zanmi m yo, se fen videyo an, m ap envite nou ale abòne ak chanèl lan epi aktive klòch lan pou nou pa rate ankenn nan videyo ki gen pou soti yo.